M ap fè ti videyo sa maten an pou m pale avèk ranblè dirijan Ayiti yo. Espesyalman nèg k ap dirije Bank Santral la. M pa sonje non l. Si m te sonje non l, m t ap site l nan videyo a. Donk, nan tout fason nou redui Ayiti, yon peyi ki te rele la perle des Antilles, kounye a nou redui l an poubelle des Antilles. Mwen menm m ap viv o Brezil. Lè m ap gade mizè n ap fè moun Ayiti pase, s on bagay ki egzajere. Ou wè ti monnen sa w ap gade la, nou gen 5 centavos, kòmsi nou te ka pran l pou 5 kòb Ayiti, ke nou rejte, nou voye jete deja. Nou gen 10 centavos, ki reprezante pou 10 kòb Ayiti. Nou voye l jete deja. Toujou se 10 centavos. Nou gen 25 centavos, ou te ka konsidere pou 25 kòb Ayiti. Nou voye l jete deja. Toujou 25 centavos, nou voye l jete deja. Sa e 50 centavos, ou te ka pran pou 50 kòb Ayiti. Nou voye l jete deja. E nou genyen yon reyais, yon reyais ki egal a yon dola nou te ka pran pou Ayiti. Nou pa sèvi avèk yo. Ti monnen wi, nou pa sèvi avèk yo. Tandike lè w rive labank, w ap bezwen santim nan pou sèvi. Lè w rive nan makèt, w ap bezwen santim nan pou sèvi. Men w wè isit o Brezil, w al achte, yo ba ou ti monnen sa yo. Ti monnen sa yo, ou sanble yo, ou sanble yo, ou konpile yo. Menm si l te rive 1 milyon reyais, an santim konsa, ou prale nan makèt, y ap pre yo nan men w, e y ap ba w papye. Ou pral labank, w ap remèt yo, y ap ba w papye. Paske yo konnen peyi a ap bezwen pou yo fonksyone. Lè w rive nan makèt, w al achte yon bagay. Si sa w al achte a pa rive yon reyais, se pou yo ba w monnen pou w retounen avè l. Men nou menm Ayiti, nou tèlman p ap fè peyi, nou tèlman pa bezwen peyi a, nou redui l a anyen. Kounye a menm si yon moun gen yon dola kòm pou pi piti kòb, 5 goud la yo kòm pou pi piti kòb an santim Ayiti, an monnen, nou pa sèvi avèk li. Men ni, maten an la, m te gen sa yo se yon kote, m pran yo pou m al achte. E sa m pral achte a, m ap tounen avèk li kòrèkteman. M ap vin avèk li kòrèkteman. Donk se pou montre w, nou menm se moun nou konn tchwe Ayiti, se moun nou konn kidnape Ayiti, se bagay sal sèlman, se fatra sèlman nou komèt Ayiti. Ebyen m fè ti videyo sa maten an pou m kapab montre nou diferans lan. Donk, si vrèman on jou nou panse a fè peyi, m ap swete nou retounen avèk santim sa yo. Paske ti machann yo, yo bezwen yo. Ti machann yo bezwen yo. Moun k ap vann dlo yo bezwen yo. Malerezman, nou pa vle pre yo nan men yo. Nou pito goumen avèk yo. Nou vin rann moun yo viv yon lavi ki enposib. Enposib. Maten an m fè sa pou nou, pou m kapab di nou, pran ti konsyans, bann dirijan fatra, pran ti konsyans. Peyi etranje wi, y ap konsève yo, yo sere yo. Alò yo mèt jwenn 5 centavos la atè. Mwen menm m ap pase sou li, m ap kite l. Men on Brezilyen, on Brezilyèn, l ap bese, l ap pran l. Paske l konnen l ap bezwen l. Se lajan l ye pou li. Men nou menm, sa se pa lajan ke l ye pou nou. Donk m fè sa pou montre nou maten an. kòman ke santim yo, yo gen enpòtans yo. Yo ka pèmèt ou kouri dèyè yon grangou pou yon jounen. Paske ou pral achte avèk li, w ap vini avèk pwovizyon w bezwen an. W ap vini avèk pwovizyon w bezwen an. Yo p ap di w ke yo p ap pran yo. Non, yo p ap di w ke yo p ap pran yo. Donk, m swete nou pran ti konsyans, bann dirijan malonèt. Pran ti konsyans. Pran ti konsyans. Pran ti konsyans. Paske nou vle gen Ayiti back ankò.